Bonjou, bonswa entènèt, ou konnen w sou show pa w la, show pi cho nan Nòdès la, e avèk prezantatè Erickson Calix, epi Amaral Michel dèyè kamera. E jodi a nou vin pale ansanm avèk yon gran paran ki se yon ansyen moun nan zòn nan, nan Site Mario, ki gen bitasyon n depi lontan. Se li k ka pale nou de evolisyon zòn nan e kisa k ap pase nan zòn nan. Nou pral fè yon ti pale ansanm avè l jodi a. Ou sou Kèd TV sa, pa bliye abòne, kòmante, pataje epi nou la pou n pote enfòmasyon ba ou lakay ou. Jan m te anonse w la, ou konnen, nou pral fè yon ti pale ansanm avèk gran paran an sou evolisyon zòn nan e kòman zòn nan ye. E ou menm ki nan zòn nan depi lontan, kisa w ka di de zòn nan ak evolisyon ou wè k genyen nan zòn nan? Bon, mwen menm, sa m ka di w de zòn nan, zòn nan kote m ye la se nan bitasyon paran mwen. Depi konbyen tan ou genyen nan zòn nan? Bon, bitasyon sa, paran m te achte li nan ane 1952. Menm ane sa m te fèt. Ay! E ou grandi nan zòn nan, ou fèt nan zòn nan? Bon, m pa te fèt la kote m kanpe a, m te fèt pi devan, nan Kafou Angela. Mwen leve nan Rivalyè, Jiri anba bouk. Ok. E ou te konnen lè zòn nan te gen non oubyen? Non, la kote la, la se Ti Lorye, menm Ti Lorye a. Menm Ti Lorye a. Pandan li vin konstwi a, li rele Site Manyo. Site Manyo. Men kote l jwenn non Site Manyo a menm? Men depi la a soti ou vire pran Toni, ou vire pran lekòl Boulos, ay kole nan gwo ti rivyè anwo. Ou konprann? Ti Lorye la, li touche ak Gaya. Ok. Tande? Li touche ak Gaya, li touche avèk lagon Pwale Boujo, vire, l ale, li santre avèk Diwo. Sa vle di Ti Lorye a li anpil. Site Lapè a toujou li pase nan menm pwent Ti Lorye a toujou. Konbyen? Pou vire nan map. Lè w te fenk vin nan zòn nan, konbyen kay ou panse ki te genyen? Non, lè m te vin nan zòn nan, li te prèske pa t gen kay. Se pandan m la, filamezi l ap konstwi, l ap avanse. Paske gen moun ki di la se te yon gran savann li te ye. Non, se pa tèlman savann, gran savann non. Se yon kote ki te kiltive, ki te fè anpil manje. Tankou kisa? Tankou ki manje l te konn bay yo? Tout klas manje ou plante la. Sèl diri li pa fè paske li pa t gen dlo. Men afè de viv, pwa, manyòk, mayi, bannann, li fè tout. Se tè kiltive li ye. Kisa ou ka pale de katye a e kijan ou konsevwa katye a ak evolisyon k ap vini de jou an jou? Bon, se pa tèlman katye a non. Katye a se yonn, Ti Lorye a se yon lòt. Ti Lorye a wè la, se yon kote ki te dous anpil pou wè siwo. E se yonn nan kote ki te pèmèt nenpòt moun vin viv ladan l. Men kounye a li, Ti Lorye a li se yon kote ki vire tèt anba. Konprann? E prèske w ak kè sote. Kè w pa poze. Konprann? W ap gade tout timoun, tout se ti bout kouto, ti bagay, ti bagay, li pa, konprann? Sa pa fè m plezi. Konprann? Mwen menm, pandan w ap di sa la, m ta renmen pou Ti Lorye tounen nan jan m te jwenn li. Pou tout moun ladan l pou viv ak kè poze, ou pa gen kè sote, se sa mwen m bezwen. Ki chanjman ou menm ou ta renmen, si w ta renmen yon chanjman nan zòn nan, kisa l ta ye? Ebyen bon, e pou zòn nan ta gen yon chanjman, pou l ta tounen jan m te jwenn li an, se konkou lapolis pou nou genyen. Ou konprann? Nou menm sivil la, nou pa kapab. Bon, mwen, si m te chèf, m te otorite, m wè kòman m ta pase pou m mete lapè nan Ti Lorye, pou m fè Ti Lorye tounen menm jan, men gen lapolis la pou sa. Donk se nou menm ki ap viv la. Polisye a li pa fòt li. Si yon bagay ap fèt la, se mwen ki ka wè l, se sila ki ka wè l. Men li pa kapab. Men si nou pa di l tou, li p ap ka konnen. Men tou si l konnen tou, li pa fè travay li, se li. Mwen m pa ka fè l. Ok, globalman, kòm se ou fèt nan zòn nan, konbyen timoun ou gen? Bon, mwen menm, mwen gen plizyè timoun, men tout, m pa gen timoun piti ankò, se yo granmoun, tout moun lakay yo, e se mwen ak madanm lan ki la, avèk gen lè nan timoun yo fè, gen lè yo vin pase ti moman avèk nou, bon, men yonn. Ou konprann? Men nou pa gen timoun piti ankò. Tout moun responsab. Men nou gen gran timoun, gen pitit mwen ki fè pitit tou. Ou konprann? Mwen gran granpapa. Epi, gen moun ki te toujou wè zòn nan sou yon lis wouj, kòman m te ka di w, sou lis wouj la, yo toujou konsevwa ke zòn nan se yon kote ki gen anpil brigan, anpil bagay e ki pa bon pou renome zòn nan. Kisa w wè? Bon, tout tan nou toujou ap di, se jenès la tankou nou menm timoun sa yo ki avni peyi a. Men jan jenès la vin kounye a, m pa wè konsa vre. M pa gen konfyans nan jenès la. Ou menm se yon ti jèn ou ye. Sa m ap di a w ap konprann mwen. M pa gen konfyans nan jenès la ankò. Paske tout deblozay k ap fèt ki pa bon se jenès la ki ap fè l. Lè mwen menm m mouri m pa la ankò, nou p ap gen peyi. E si w t ap pote yon konsèy pou jèn zòn nan, kisa l t ap ye? Oh! Konsèy m ap pote pou jèn nan, sa ki la k ap tande m, se pou yo reflechi, pou yo chanje. Tande, sa k ap pote pantalon anba bounda yo, konprann, li pa fè sans. Ranje, se pou sa w achte sentiwon pou aranje w pou soti nan lari a. Men ou pran sentiwon ou kenbe nan men w, epi w ap mache. Li pa fè sans, li pa bon, li pa bèl nan sosyete, se pa vre? Lè w aranje w sa bèl. Li bèl. Mwen se sa m vle pou Ayiti retounen jan m te jwenn li an. Konprann? Se sa mwen vle wi. Ki pi bèl istwa lontan ke ou te viv, ou p ap viv li ankò? Yon moman ki te pase w, ki te tèlman enteresan. Bon, nan jenès mwen, mwen m se yon nèg ki te renmen plezi anpil. Mwen te renmen danse bal. Wi, mwen te renmen danse bal, m te konn danse anpil. M te renmen sa. Kote plezi a, nenpòt kote andeyò nan raje, kote plezi a ye, nou ale, nou fè ekip nou. Nou bwè ti gwòg nou, nou fimen sigarèt nou. Bon sigarèt la wi. E sa ti mesye yo ap fimen kounye a, k ap fè yo pran lari a. Y ap rantre anba machin nan. Pa te genyen nan pwomosyon m nan. Se bon sigarèt la, kèlkeswa moun nan fimen, se li m te konn fimen. Men m vini, lè m vin gen pitit, bagay, m vini m kite, m pa danse bal ankò, m pa fimen sigarèt, m pa bwè ankò, m bwè tout bagay. Men m toujou rete sitwayen. Men kounye a li, w ap gade. Gen anpil bagay m ap di w la, ou wè yo. M wè yo. Èske yo fè w plezi? Li pa fè m plezi. Se sa m ta renmen efase nan figi m. E sa m ap di la, gen nan yo ki tande ke fòk sa touche yo kanmenm. E lè m di sa, se pa mal m ap pale w non, m ta vle pou. Alò, li pa konsa vre. Ok. E kòm ou menm se yon ansyen nan zòn nan, e dènye kesyon m pou ou, èske ou menm si w t ap, malgre nan ti laj ou genyen an, ou t ap envesti nan zòn nan ou pa? Menm lè w tande move renome ki gen nan zòn nan, èske w t ap deside envesti? Tankou yon biznis, yon bagay. Non! Mwen menm, mwen pa pè anyen. M pa gen anyen m pè non. M pa gen anyen m pè. Si pa egzanp, m ta vin gen mwayen pou kreye yon devlopman, m ap fè l san kè sote. Ok. E pou n ale, nou te ansanm avèk Elius Fleurant, ki se yon ansyen nan zòn nan ki t ap ba nou ti detay sou zòn nan. Pou ale, m di nou pa bliye abòne, kòmante, pataje, like videyo yo, epi pataje yo sou tout gwoup. Epi nou la pou nou pote enfòmasyon ba ou anndan lakay ou. Se te Amaral Michel dèyè kamera, prezantatè Erickson Calix.